Pè Amour Lumière, m salye tout moun ki branche kanal Manmi Ki jodi an. M pote pou nou yon resèt smoothie à la mangue, kote ke w ap ajoute pistach, avwàn. Engredyan w ap bezwen, w ap bezwen mwatye lit lèt, ki ekivalan a 2 ti bwat, 2 ti bwat lèt. W ap bezwen pistach, mang, 2 kiyè lèt konsantre sikre ke nou rele Nestlé an Ayiti. Si w pa gen, nou kapab ranplase l pa yon kiyè sik. 2 kiyè avwàn. Men la, se engredyan yo ke m fin mete nan blender a. Kounye a m pral melanje yo. Pou w jwenn yon pi bon rezilta avèk resèt sa, m ap konseye w, swa ou mete mang la konjle avan ke w fè l, ou mete l nan frizè, oubyen ou mete lèt la pase yon ti tan nan frizè, olye ke w ajoute glas dirèkteman nan ji an pou w kapab jwenn meyè rezilta. Smoothie sa ke m prezante w jodi an, li gen anpil byenfè pou kò w. Ou kapab sèvi l pa egzanp nan maten pou peti dejene avèk fanmi w, ak pen, avèk nenpòt lòt akonpayman ke w vle. Pou byenfè li, li rich an vitamin C. Li pwoteje po w, li pwoteje w kont maladi kadyovaskilè tankou kriz tansyon. Li ede sistèm dijestif ou. Li ranfòse defans kò w. Pistach ki ladann nan rich an folat, sa se pou moun ki ansent sitou oubyen moun k ap alete bebe, l ap trè bon pou ou oubyen timoun piti, ou kapab ba yo l anpil. Epi li ede w pèdi pwa. Men si w ap pèdi pwa, si w an rejim, m ap konseye w pa mete 2 kiyè lèt konsantre sikre ke m mete an. Ou mèt fè l konsa, paske mang lan gentan gen sik ladan l. Sik sa p ap bay kò w kenn pwoblèm. Kanal Manmi Ki, se repòtè 64 toujou ki vini nan kay ou la, ki vini nan ekran an, k ap akonpanye smoothie sa k ap bay fòs pou mesye yo, epi k ap pote bwa pa li pa lòt yo, swa nan dòmi, oubyen lakay yo. Smoothie sa li pote enèji konplè pou ou menm ki ap travay di, ou menm ki ap dòmi ta menm jan avè m, ou menm ki genyen responsabilite fanmi, ou menm ki marye, ou bezwen smoothie sa pou kapab, ou menm k ap fè spò, sa se yon smoothie esansyèl pou moun ki bezwen rete an sante. Pè Amour Lumière se kanal Manmiki. Ou sonje pou ou kapab patisipe nan, pou kapab jwenn chak lè nou pibliye videyo nouvèl resèt yo pou ou, ou genyen pou w aktive klòch de notifikasyon an lè w fin enskri nan kanal Manmiki a. W ap klike sou bouton j'aime, w ap klike sou bout pous ke w wè ki anwo a, pous ble, sa depan de ki aparèy w ap itilize. E answit, w ap pataje lyen ke w jwenn nan bouton pataje ki anba videyo a. Lè sa, w ap kapab ede moun jwenn aksè a videyo a avèk plis fasilite. Sa se ji a nan blender a, madam Cadet Manmiki, li montre nou kòman ji a, aspè yon bèl ji, yon bèl vè ji, yon bèl blender, e li bon pou lasante. Epi Mahatma ap di, humm, quel délice! Ebyen, ou konnen bagay la deja, nou swiv pou ou, ou menm chanje chemiz nou lè w patisipe nan kòmante videyo a avèk pataje lyen videyo a ou enskri. Nou bezwen genyen 500 mil enskri, moun ki enskri nan kanal sa, paske n ap pote anpil bagay pou ou nan kanal sa. Smoothie sa, se pou nou kapab ba ou fòs pou w kapab kontinye avanse lè w pral fè pen, lè w pral fè pizza, lè w pral fè pate, lè w pral fè yon seri de bonbon, lè w pral fè sirèt avèk kokoye, sirèt avèk tout kalite bagay ke w konnen timoun renmen, ou bezwen mete lakay ou nan boutik ou, ou pral fè lajan, ebyen ou bezwen smoothie ki pou kenbe w an sante. Pè Amour Lumière. Sa w di Manmi Ki? E m ap anonse nou trè pwochènman, m ap pote milkshake mang pou nou. M ap pote crème à la glace à la mangue pou nou tou. Kontinye branche kanal lan. M salye nou tout. Tchaw tchaw.